Yo, yo, yo. Ok, ok, ok. Hein? Kelly B volume, nigga. Yo, yo. It's Lil J, Lil J, fem back. Ok, ok. Yo. Fanatik mwen yo, sa k ap fèt? It's Lil J, Lil J fè enpak, nou konn sa l ye deja. So, se yon plezi pou m la ansanm avèk nou jodi a, pou m pale ansanm avèk nou. But, menm si nou wè gen ti ratman, but, konnen se toujou sa, bagay yo pa fasil. E n ap travay pou n pote bon komisyon pou nou. E nou pral tande plis talè. Yo, Jlo k ap chaje wil, konsa tou li chaje bag. Vil la chaje bèl team, konsa tou li chaje star. Beatmaker pwomotè nou yo k ap goumen, k ap batay. Big up animatè nou yo, studio nou yo k ap travay. Bon, pwojè sa, se te nan yon sware, pandan ke m t ap pale ansanm avèk kèk patnè, mwen konnen akoz de nèg ki gen team Okap yo, tankou nèg BLTS, e nèg Squades yo, tout sa. Epi m t ap bay blag, pale, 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 man, epi nèg ap pale de vizibilite kòmsi ke team yo gen Okap. E m ap tande de bri kòmsi yon pakèt jèn Okap genyen, men ki pa jwenn ankadreman vre. Epi nan menm sware a, lè m fin pale ansanm avèk mesye yo, epi pandan m kouche, epi vibe la monte m. Pandan vibe la monte m, epi m kòmanse frape, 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 frape. M fin frape premye pati a, epi m rele kèk nan mesye yo, m ba yo tande, yo di, a, sa bon, sa frape, kontinye frape. Epi nan menm sware a, menm, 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 nou fè tout bagay, tout bagay fin fèt up, nou fin ekri, demen si Dye vle studio, epi POG Okap. Volume, yeah. E mwen menm menm ankò. Kelly B volume jou an jou nou sonnen pi fò. Yo renmen n tankou lò. Chak enèji n pouse sou nouvo rekò. Vibes skills, yo. Depi m moute sou beat m tou pouse kò n. Bon, relasyon m ansanm avèk Kelly B Volume se te akoz de Djiboula. Akoz Djiboula te konn frape souvan nan Kelly, mwen te plis konn frape ansanm avèk Dado. Men lè Djiboula pale m de Kelly, kòman Kelly menm li ansanm avèk Kelly, kòman Kelly frape, m di bon se te yon plezi, sa t ap yon gran plezi pou mwen pou m te frape ansanm avèk Kelly. E premye pwojè m t al frape ansanm avèk Kelly, se te Enbatab ansanm avèk Djiboula. Se chat nou vini pou n bat rat, wi men batab vre. Wi men batab vre nan game nan. Men batab vre. Wi men batab vre nan game nan. Epi lè m rive nan studio a, m wè kòman misye cool, misye kòmsi se yon moun kòmsi ki ba tout moun love. E ki toujou prè kòmsi pou l ede w, ki gen pasyans tou nan nenpòt sa l ap fè a. Epi m di bon, maestro sa se yon moun pou m ta kenbe, epi ki fè mwen menm ansanm avèk Kelly B kounye a nou vin yon konfrè. Yo, ok, ok, it's Lil J, Lil J, fè enpak. Bon, pwojè Dezas la se yon pwojè ki soti aprè 5 an. Yon pwojè ki soti aprè 5 an, paske se te yon pwojè nou te kòmanse prepare, men akoz de difikilte nou te konn jwenn, nou pa t janm ka fin prepare pwojè sa. Epi nou vin jwenn yon moun ki deside ede nou, but ki di ke l ap push nou, epi nou tou panse a pwojè a. E se pa t yon bagay ki te osi fasil. Se pa t yon bagay ki te osi fasil. Se vre pwojè yo te gentan la, menm si se pa tout ki te gentan fini, men gen nan yo se repasaj nou te fè nan yo, tout sa, men tout pwojè yo te gentan la deja. Se te anpil difikilte, lè pou n al nan studio, dòmi nan studio, bat may, se te yon vrèman, vrèman, vrèman bagay ki trè difisil. E sa k te fè m plezi, se paske tout moun ke m mete sou pwojè a, lè m te rele yo, san pwoblèm. Yo te reponn mwen tankou Chalè, Bobby, avèk Linou, YSB, Djiboula, tout moun sa yo te pote men fòt. E avèk Maestro Kelly B Volume ki te jwe yon gwo wòl nan pwojè sa tou. But, se pa t yon bagay ki te osi fasil. Menm si nan kòmansman an te gen lapli nan jou a, e nou te vle dekouraje, paske lè nou wè gen lapli, gwo lapli, nou te panse anyen pa t ap reyalize, men tout moun te pote men fòt, te di ke sa pa ka pase konsa, fòk pwojè a fèt, fòk tout bagay fin fèt, fòk nou pa ka fin fè tout depans sa yo, epi pou nou oblije ba sa vag, epi nou te mete fòs ansanm avèk staff la, epi nou te frape. Yo, yo, ok, ok, it's Lil J, Lil J, fè enpak. Kolaborasyon avèk yon Chalè a, bon, m te kapab di se pi bèl mizik ki sou pwojè a. Sa se mwen menm, pi bèl mizik ki sou pwojè a, paske yon istwa imajinè, E gen anpil moun k ap pale de pwojè sa e k ap mande pou n soti videyo pwojè sa. Men n konnen ke bagay yo pa tèlman fasil, yo pa osi fasil. Men pwojè sa se yonn nan pi bèl pwojè ke m reyalize sou EP a. E si w ap byen gade, w ap wè ke se li menm ki pote non EP a. Pwojè sa, pou m te ka reyalize pwojè sa, se te pandan ke m t ap reflechi kòman, ki pi gwo remò yon paran ka bay yon timoun ke l genyen. Epi m ap reflechi, m ap reflechi, e m vin panse a yon moun kòmsi ki gen yon moun, ki gen yon moun nan ansanm avè l, paran an pa aksepte l pou li, akoz de nivo ke l genyen, pou moun sa rive ansent pou li, epi lè ke patnè a vin gen yon pwoblèm kote ke l arive lopital, e doktè di ke l p ap siviv, pou se nan moman sa pou paran w ap fè w konnen ke w gen yon timoun ki gen 4 an. Ke ou kouche sou kabann lopital, doktè fè w konnen ke ou pa konn konbyen tan k rete ke ou p ap siviv, epi se lè sa paran w, pwòp paran w, manman w, papa w ap fè w konnen ke ou gen yon pitit fi ki gen 4 an. E lè ke m te prezante pwojè a Michalè, li te men fòt, li te travay, m travay, nan yon jou, nou frape pwojè a. Bon, moman yo la, pou ane 2024 la, Lil J Impact gen 3 pwojè k ap soti. 3 pwojè solo, se Ou m vle, ki gentan anonse deja, e ki nan wout k ap vini. E n ap gen yon pwojè ki rele Marijàn, epi Men Enpak. Se 3 pwojè sa yo nou gen k ap vini pou ane a. Tout moun poze ap vini. Nou chaje bèl atis, bèl team sou track sa m bay respè yo. Menm lè nou pa gen anpil men n gen swagè k ka kraze w pòdi. Nou gen geto e n chaje fanm bèl dach ki ka ba w bon trip. Pou rapè n gen Gwario, nou gen Mapzo, nou gen Mo Norman. Yon chalè Telly J, JP, Djiboula, Hack Mikaman. YSB, Sammy Vibe, DP, Bobby Nice, nou gen Bad One. E m kontan ti pale ke nou fè jodi a, e m espere ke nou ap kontinye travay, kontinye sipòte atis la. E nou ka follow mwen sou YouTube, Instagram, Facebook, Twitter. Yo, Chilo ap chaje wil, konsa tou li chaje bag. Vil la chaje bèl team, konsa tou li chaje star. Beatmaker, pwomotè nou yo k ap goumen, k ap batay.